Salut bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo sa. Depi semèn pase nou wè entènèt la okipe de on sèl moun, yon sèl atis nan Haitian May la ki se Wendy Chinwa. Ebyen medam mesye Wendy make 2 gran rekò lan rap kreyòl la. Semèn pase li te fè pale de li ak yon videyo ki titre Longue Vie. Ebyen videyo sa lan 3 semèn li te gentan totalize 2 milyon view. Se premye fwa sa fèt an Ayiti depi nou konnen rap kreyòl egziste. Ebyen Wendyy bat yon gran rekò la lan on jou li totalize 1 milyon view ke rapè poko janm fè an Ayiti. Tout moun te konnen deja l te soti yon dezyèm videyo ki titre Li pa bon. Ebyen se konsa atis lan te reyaji apre 1 milyon view li te fè a. Atis lan te ekri anba yon pòs li fè sou Instagram ki te di konsa, Depi se nou 1 milyon an ap fèt nan yon jou, si l pa nou li pa bon. Ebyen kòm nou te konnen deja tit mizik li an se te Li pa bon. Alò m pa kwè y ap kritike l pou yo di l ap minimize lòt yo, men li fè prèv de li tou. Pou n kontinye, li te di chinwa yo moutre ke yo pare pou entènasyonal. Èske Wendyy ap entènasyonal? Nou pa konnen. Pou n kontinye, li te di Haitian May nou an pwè, jis manke tèt ansanm, manke lanmou. Apre, pou n fè swivi, li te di malgre pa gen anpil pou yo sipòte men a smartphone ki nan men yo a, yo moutre solidarite ak lanmou yo. L ap pale de chinwa yo la. Aprè li mete emoji anpil kè pou l pwouve ke li renmen nou epi siy ni an ki se anpil ti foumi ki pwouve ke li se yon chinwa. Pou n kontinye li di kidonk si yo te gen aksè a kat de kredi lè konsa m t ap lan Forbes Magazine. Sa k ap fèt yo la pa sèlman pou mwen, men pou nou. Pou rap kreyòl, pou tout jèn. Dayè m limite nan karyè m, m ap fè l pou mouvman. Pou sa k ap vini yo, menm jan ansyen yo te fè l pou mwen jodi an. Jalouzi gen dwa pote w ale men pi devan ou gen pou w di m mèsi. Fyète pou rap kreyòl, fyète pou Haitian May la. Èske nou prè pou nou kore jèn atis nou ki se yon ayisyen, m panse ke se fyète nou tout lap ye, men anpil lòt atis reyaji, anpil ki kont, anpil ki pou, alò bon m panse ke se pou rap kreyòl tout bagay ap fèt. Si nou renmen atis lan se kontinye sipòte l pou l rive pi lwen. Menm jan Master Brain te reyaji li di si w renmen kilti an vre ou ta sipoze pa leve fyè maten an. Ou pa ta sipoze pa kontan. Ou ka toujou fokis sou ou wi, ou ka kontinye travay pou kraze rekò a. Men li pap koute w anyen pou w apresye efò a. Sèl sa m ka di woww Wendyy King. M panse si tout atis te met tèt ansanm rap kreyòl la te ka rive pi lwen e menm entènasyonal. N ap di tout moun mèsi pa bliye abòne a chanèl la, like, kite yon kòmantè. N ap ba w randevou pou yon pwochen videyo. Mèsi.